Bonjour, les nouvelles économiques, nouvelles économiques yo pou ce jeudi, jeudi 30 avril. Pandan l t ap entèveni nan somè sou ekonomi, somè sou finans ak teknoloji, Carl Henry Prophète, ki se responsab makwoekonomik nan Bank Santral, deklare ke ekonomi ayisyèn nan, natirèlman, ap sòti de yon chòk, l ap rantre nan yon lòt, e pwojeksyon to de kwasans pou ekonomi ayisyèn nan pou egzèsis fiskal sa a kapab negatif. Ekonomi ayisyèn nan sòti de yon ane de kwasans negativ, l ap rantre nan yon lòt ane negativ, sa vle di 2 ane de kwasans negativ swivi swivi. E selon Carl Henry Prophète, genyen yon seri de faktè ki pral afekte ekonomi ayisyèn nan, an patikilye yon kriz de offre, de demande et de service au niveau global, e egalman yon offre au niveau de aktivite byen e sèvis nan ekonomi ayisyèn nan. An nou tande Carl Henry Prophète ki t ap pataje ansanm avèk piblik ki ap patisipe nan somè a. Donk, tou sa, se ke anplis de sa, o nivo nasyonal, on sortait tout juste de la crise du pétrole, ki te difisilman de nasyon, e vwala ke nou konfòte nan yon kriz sanitè ki fè deja 50 pèsonn sou lekonomi ayisyèn apati de mwa de La, se yon rapèl de la situation de choc. Donk, paralèlman avèk diferan eta de chòk sa yo, e paralèlman a tou sa k t ap pase la, Carl Henry Prophète tou raple diferan chòk ke n te genyen an 2018, kote pri petwòl la t ap monte, epi to de chanj lan tou t ap monte, Leta te oblije mete plis goud deyò pou l t achte petwòl, e san konte kounye a lè chòk natirèl, siklòn, louragan Mathieu, elatriye, e san konte lè mini chòk, dife k pran enpe patou, etsetera. Donk, kounye a, pa rapò a tout eta de chòk sa yo, kòman Leta, kòman ekonomi ayisyèn nan pral reprann li, e se la diferant kesyon yo. Genyen moun ki di ke gen anpil opòtinite, opòtinite toujou paske selon yo menm, Fon Monetè Entènasyonal prete Ayiti lajan, Bank Entèramerikèn de Devlopman genyen de pwogram, men tan e osi lontan ke popilasyon ayisyèn nan li menm poko transfòme tèt li an de konsomatè pou l ap patisipe de fason aktiv, sitou nan sektè agrikòl, e sektè nouvèl teknoloji yo, e sitou pran avantaj de la révolution du mobile, kote gen plis moun kounye a k ap kreye, e ann di pa egzanp, on moun ki konn fè manje, ki gon app, e menm si l ann Ayiti, li kapab voye resèt sa l ap fè yo bay moun ki Brezil, Chili, ki Turks and Caicos, oubyen nan Zil Tik, ebyen, se aktivite sa yo ki pral pote revni. Ou pa nesesèman bezwen fè yon pwodui kounye a pou ke ou patisipe nan revni k ap vini sou pwodui sa a, pou patisipe nan pwofi a. N ap pale la de endistri mizikal la ki kòmanse menm lè yo konfine lakay yo, ebyen, e mizisyen yo kreye de sware, sware sa yo rapòte, paske moun ki nan dyaspora a kounye a tou, li bezwen toujou yon atachman avèk moun ki lakay li, e si l jwenn yon pwodui, ebyen l ka achte l tou an liy. Donk, se youn nan eleman ke m regrèt nan toujou nan chache solisyon o nivo nasyonal, se ke wout tradisyonèl yo, sitou wout tradisyonèl avèk les institutions financières internationales, le Fonds monétaire international, la Banque interaméricaine de développement oubyen l'USAID, yo genyen des solutions si w ta vle tou, se ta des mesures costume sur ki tou fèt, des straight jacket ke yo mete sou. Men nou menm nou bezwen kounye a bokou plis gon popilasyon pou ke sa k ap pale an liy nan, li vin nan lari a. gon defisit denfòmasyon, se sa n rele asymétrie de l'information, kote ke majorite popilasyon an, kalite enfòmasyon ke li genyen pou l mennen vi l chak jou, li gen yon gwo fose avèk kalite ki rive jwenn minimòm, minimòm, minimòm moun. Se enpe patou, se sa k rive nan mond lan, antre 95 pousan mond lan e 5 pousan ki yo menm gen dè enfòmasyon de kalite e ki pèmèt ke yo gen dè entèvansyon ki kreye bokou pli de richès e dè entèvansyon ki kreye enpe pli de revni. Se te prensipal nouvèl ekonomik pou jodi a, Roosevelt Jean-François du Réseau de l'information économique BizNews.